Paske tèt mwen sòti nan kraze vit la nèt. E Bondye fè m gras, m pa blese, m pa gen anyen ditou. E aprè, m tèlman pa menm sonje si se tèt mwen ki kraze vit la, se yon lòt moun ki vin ap fè m wè se tèt mwen ki kraze vit la. Epi l tou ap di m kòman te gen yon lòt moun sa te rive l, tèt li tou kraze nèt. E Bondye fè m gras, m pa gen anyen ditou. M pa t ko janm remèsye Bondye an piblik pou sa. E dezyèmman, e m gen pandan semèn nan, e m kwè avan yè swa, sa ka gen 2 jou, depi ke ti pitit mwen an, misye t ap dòmi sou kabann avèk manman l, mwen m te dòmi atè. Men misye renmen woule anpil. Malgre madanm mwen bare l avèk yon zorye, misye woule, l travèse zorye a, l tonbe atè. E lè, jan misye tonbe a, lè m wè l atè a, m panse l mouri. E lè m pran l, m ap aplike le sang de Jésus sou li, e li pa bat kò l, m panse, pou mwen, m panse mouri l mouri. E poutan l toujou ap dòmi. Epi, apre yon ti tan, misye leve ap jwe nòmal, misye pa gen pyès mak sou li ditou. M di Bondye mèsi pou sa. E kabann nan wo. M panse misye t ap mouri. M di Bondye mèsi. An nou kriye glwa a Dye. Glwa a Dye. On lòt temwanyaj, on lòt temwanyaj, on lòt temwanyaj. Madan pastè. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. E pa pou ou non, di l pou mwen. Prete m vwa w, silvouplè, prete m men w, ede m di mèsi Senyè. M santi pa m nan pa sifi, ede m di mèsi Senyè. Bondye beni w. Aswè a m pase pou m di Jezi Kris mwen an mèsi. Pou m di l mèsi nan lavi papa m, Papi Feder, paske 11 jiyè k sot pase la, ki te fè nou 2 zan depi n te fè yon aksidan, mwen ansanm avèk mari m, t ap fè m, alò nan menm jou sa m te dwe mouri, selon plan dyab, selon sa l te planifye. Mwen raple mwen depi nan vandredi, mwen leve, m pa santi m byen. Epi, m panse ke, paske m se yon moun ki pa tèlman twò renmen manje, m panse se fason m te manje pandan semèn nan, m di petèt ka feblès, paske m santi tèt mwen pa twò byen. Epi, m kite sa konsa. Nan samdi ankò, mwen leve nan maten, m di oke, m pral fè yon bagay pou m prepare pou m, yon remontan. Men Papi Feder te gen pou l te moute Boca Chica nan 25 jiyè, li rele sa, li rele pastè Duje nan samdi, li di l l ap vini nan demen si Dye ve. M di a, m p ap gentan fè anyen ankò, ban m sòti. Jou samdi sa, nou te gen kèlke demach pou n fè, nou sòti, e m raple m ti Batè te avèk nou, tou sa, n sòti. Nou fin fè tout sa n te gen pou n fè. Dimanch maten, m leve nòmal, m pa santi anyen. Men se te anivèsè Mèlki, touswit aprè anivèsè, aprè sèvis lan pase, nou vin sòti n al Mega Centro avèk li. Pandan m rive anndan, m kanpe, se kòmsi m santi m se yon moun k ap mache, ki pa, pye m pa sou tè a. E kòmsi m ap mache dan lespas. M pa di anyen, m ap swiv, m ap swiv. On ti moman m rive, m wè tout moun anndan nèt ap fè wonn mwen. E kòmsi m kanpe nan mitan, epi m wè tout moun nèt ki sou kote m yo, y ap pase sou kote m konsa. Y ap fè wonn mwen, y ap fè wonn mwen. Epi m di, waw, sa k ap pase m konsa? Epi pastè Duje al achte yon boutèy dlo pou mwen. Le menm moman, m tèlman pa byen, nou fin ale lakay nou, distans m rive lakay mwen, tèt mwen tèlman ap vire, m pa ka ouvri zye m. Epi m sèlman kouche. Pastè Duje retire rad la sou mwen, m pa ka fè anyen ankò. Mwen ret kouche. M di depi m fè yon ti kouche, distans pou demen maten, m ap byen. Lè l fè 2 zè di maten, nan lendi, mè byeneme, sa te vrèman terib. Nan tout sa m pase nan vi m, aksidan, nan akouchman Mèlki ki te vrèman terib, sa pa t ko janm anyen pou mwen. Mwen sèlman santi kabann nan k ap sekwe avè m. Epi m ouvè zye m. Lè m ouvè zye m, e Samuel ki te bò kote m, pastè Duje te nan sal la, l t ap lapriyè. Epi m leve Samuel, m di Samuel al rele papa w pou mwen. Men se yon timoun ki dòmi, lè l dòmi l ale, li deplase kite chanm nan, l al nan sal la, l rive l dòmi dòmi l. Mwen menm m ap tann pastè Duje. Kounye a lè m wè m pa wè pyès moun, e chanm nan kote l ye a ou mèt t ap rele anmwe, moun nan lòt chanm yo pa tande w. Epi m fè efò m desann kabann nan. Lè m desann kabann nan, m met pye m atè, m annik leve pye m blayi. Te gen yon lavadòl ki te tou prè a, m tonbe, m fè yon sèl al ak lavadòl la, anfen. E m ap chache vwa m pou m rele, m pa kapab. Tout efò m fè, m pa ka ni leve atè a, ni m pa ka fè bwi. Men Lesenyè pèmèt pastè Duje tande l leve. Kote l vin leve m atè a, l al avè m nan banyo a, li retire rad sou mwen, l vide dlo sou tèt mwen, m pa ka ouvri zye m. M ka ouvri zye m sèlman pou yon segond. On segond lan pou m annik fè konsa. Pandan m fè konsa sèlman, yon segond la m gentan vomi anpil. De lendi maten sa a, pou rive nan lendi aprèmidi, m pa konn, bon, m pa di aprèmidi, nan midi yo konsa, m pa konn konbyen fwa m gentan vomi. Paske m pa ka ouvè zye m. Depi m al tante ouvè l yon segond sèlman, m tou vomi. E vomi an, e pa ti bagay piti, flèm, pil bagay ap sòti. M fè lendi, m fè madi, m fè mèkredi, zye m pa janm ka louvri. Tout jounen, tout lannwit, m p ap dòmi, m pa ka ouvri l. Sèlman depi m ouvri l, tout lè nan kay la, kòmsi fenèt yo, yo oblije mete dra ladan yo. M pa ka gad lè k ap antre, m pa ka gad limyè, piga limyè limen anndan, malgre zye m fèmen a wi, reyon limyè m pa ka sipòte l. Nan mèkredi, m raple m, papi te di pastè Duje mennen m ba li. Li desann avè m, m sot lakay mwen, bon, m pa konn ki wout yo fè avè m, m rive la, m pa konn anyen. Sèlman lè m antre anndan biwo a, papi kòmanse lapriyè avè m. Li kòmanse lapriyè, li kòmanse lapriyè, se lè sa a m kòmanse ka fon ti ouvri zye m. Epi m kòmanse ouvri zye mwen, m kòmanse fon ti ouvri zye m, men m te toujou pa t kapab fè anpil tan avè l, m pa t ka chita tankou pou m leve sou kabann nan pou m chita, m ap balanse. M fè prèske, mes bien-aimés, yon mwa, tout mwa jiyè a, m sonje lè sè Wismith ap marye, m vin la, moun ki te la te ka wè jan m te ye. M fè anpil efò pou moun pa t dekouvri l, men m goumen anpil tou. Nan jou sa, lè m rive lakay mwen, m pa t byen ditou. M fè plis ke yon mwa, tèt mwen pa ka tande bwi, tèt moun pa ka pale fò nan tèt mwen. M pa t ka esplike jan m te ye. Se sèlman, m al lopital, yo fè m fè tout analiz, yo di m pa gen anyen. Jiskaprezan, yo di m pa gen anyen. Men jan m te a, e sèlman Lesenyè ki te konn sa m te genyen. Avèk papa m dan lafwa, Lesenyè te revele l sa m te genyen. Men Bondye te pase a wo nivo. E m sonje nan menm semèn, m pa t byen ditou, ditou, paske m fè tout yon semèn a zye m pa ka louvri anndan kay la, lè pa ka antre anndan, tout bagay fèmen. M sonje m te jwenn yon sonj, e Lesenyè te pèmèt e m te pote yon viktwa, m te wè e te Papi Amel ki te tiye yon gwo dragon ki te vin pou l te frape m. Lè dragon an vini, l frape fenèt la pou l antre pou l jwenn mwen, li frape nan yon fenèt epi Papi Amel di, ou mèt ale, m ap tiye w. M wè dragon an sòti, l kouri. Epi l gen tout fòm bèt, li ban m fòm frize, li ban m fòm kochon, li bay tout fòm. L ale, li tounen ankò pou l pran m. Papi Amel di, ou mèt ale, m ap tiye w. A la dènyè minit, m wè l vin tonbe, epi Papi Amel vide yon bagay sou li tankou yon lwil sou li. Epi de la etan l boule. Epi gon fòm tou k fèt atè a tankou se yon sèkèy, gon tou yo pral fè yon sèkèy e ladan l m wè l tonbe, l tou antere, l tou mouri, l tou plonje. Men kot Lesenyè pase avè m. Donk, m pa ka fin esplike nou tout sa m wè, paske anpil, anpil, anpil bagay. Pandan tout tan sa yo, m pa nan dòmi, lè m fèmen zye m, e nan batay mwen wè m ye. M konn wè moun tou de nwa k ap vin sou mwen, epi m ap goumen avèk yo, rache tèt yo. Mwen malad, mwen pa byen, m ap goumen. Nan dòmi, m ap goumen. M je klè, m ap dòmi. Se t on terib, m pa ka esplike l. Men yon mwa batay, yon mwa konba, Jezi te kanpe avè m. Mwen di Bondye mèsi, e m ap kontinye di l mèsi paske l ap kontinye batay pou lafanmi Duje. Ke Bondye beni nou. Ann kriye glwa a Dye. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Amèn, amèn, amèn. On lòt moun, on lòt moun, on lòt moun. Epi tout moun nèt k ap bay temwayaj yo kanpe la pou nou, tou pre. Pa fè m pèdi tan. Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi paske yè jedi, mèkredi, pandan ke m sot nan konferans lan, lè m rive lakay mwen, epi mwen wè, mwen ekri yon ti sè m k ap viv Brezil, epi li di m kouche l pral kouche, si m pa pran nouvèl. M di l m pa konnen sa k pase, epi apre sa l di m konsa, mwen gen yon ti frè m ki fè yon terib aksidan. Epi lè m ekri yon lòt ti sè m Ayiti, li di m wi, e Abdias fè yon aksidan moto, men Bondye fè gras, li al lopital, li pa etène, men li frape anpil. Epi yè yo te voye foto an mwen, li vrèman frape, m wè e Bondye k fè je l pa pete paske tout la l nèt kraze, menm la l kraze. E m di Bondye mèsi anpil paske e Bondye kraze sèkèy sa, si m pa t nan, pandan ke nou t ap tire epe, Bondye te ban nou epe, nou t ap tire epe, pandan n ap tire epe an, Bondye te kraze sèkèy sa pou mwen. Ede m di mèsi Senyè! Ala ou gran Senyè! Ke Bondye beni nou. An nou kriye glwa a Dye. Ann di tonbe dyab. Èske aswè a nou toujou sou goumen silvouplè? Pa gen jwèt la non, e batay li ye wi. Kisa li ye? Kisa li ye? Swivan, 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 swivan. E tou la m mande tou kanpe la. Legliz, Bondye beni nou. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mwen di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou konpasyon l, pou mizèrikòd li anvè mwen. Mwen di Bondye mèsi jouk mwen menm tou, li fè m favè pou valè pitit m konnen m jete nan mond lan. Lesenyè fè m favè l ban m yon lòt pitit ankò. M pa t panse jouk mwen menm tou m t ap gen timoun ankò. Men Lesenyè fè m gras. Byenke konba pa t fasil pou mwen legliz, paske m chonje mwen te apèn ansent, mwen pa t konn si m t ansent. M te pran yon so. M kòmanse so sa depi nan ben nan m al tonbe nan lòt chanm. E lè m te tonbe a, m fè nenpòt 5 minit, mwen pa wè, m wè tout bagay tou nwa kote m atè a. Lè mari m vini pou l leve mwen, m di m pa wè non, mèt kite m atè a toujou. Li di an non leve, m di kite m atè a toujou paske m wè tout bagay tou nwa devan m. Lè m leve atè a legliz, m te gen 3 jou m ap tann san vide sou mwen paske m di pou jan m tonbe a, mwen santi tout anwo m nèt desann al chita nan senti m. Epitou m santi do m etankou yon bagay yo pran avèk yon manchèt, yo ouvri l. Kounye a la lè m leve atè a, epitou m leve bwap, m di o, m kwè m pa t gen fòs pou m te leve. Epitou m di dyab sal, ou wè, pitit sa k nan vant mwen an, ou p ap ka rache l non, o non de Jezi l ap fèt s on boul dife pou l ba w pwoblèm tout kote ou pase. Legliz, m fin di pawòl la, mwen menm ankò, m poze tèt mwen kesyon, m di o, kote m jwenn pawòl sa m di a? Kounye a m di anben m gèlè ansent. Kounye a la m rete, m rete, m rete. Vrèman vre, Lesenyè te fè m gras, mwen t ansent. E ansent sa legliz se t on konba. M pa ka mete tèt mwen nan kabann. Men m di Bondye mèsi pou papa m, pastè Jean Feder Maison, ki te toujou kanpe avè m legliz. Chak swa m dòmi, m toujou wè se papi Feder ki pral mennen konba anba lanmè pou mwen, ki pral nan jijman anba lanmè pou mwen. Chak swa m dòmi yon sèl sonj. Kounye a m ap di, o, sa k ap pase konsa? Men m pa di papi Feder anyen, m di konsa, kòm chak mwa, m al jwenn bèje a, li lapriyè ansanm avèk mwen, m konnen avèk Jezi anyen pa ka rive m. Pou m fin mennen konba anba lanmè a, m wè se mwen menm yo pran y al avè l sou yon ti machin lawoulèt, m wè de, m pa wè moun yo non, sèlman m santi de gwo ponyèt ki pran m, epitou k ale avè m anba lanmè. Men yon sèl bagay, m anba lanmè a, m ap ri. M di, o, kòman fè m anba lanmè, m anba dlo, m ap espire? M pa panse m te ka ap espire. Epitou m prale, m prale. Lè m rive kote yo mennen m nan, yo mete m kanpe yon kote, epitou gon lòt moun k ap vin chache m. Menm kote a, lè moun nan vini, li di konsa, retire kò nou la avèk moun sa la, nou pa bezwen l la, nou pa bezwen l la. Yo pran mwen, yo vin depoze m kote yo te pran m nan. M di Bondye mèsi pou sa. M di Bondye mèsi legliz. Bebe a genyen 6 mwa nan vant mwen. M fon sonografi, li peze 1 liv. E m abitye fè timoun 7 mwa. M di Jezi, si m fon pitit 7 mwa, kijan l ap ye 6 mwa pou l gon liv sèlman? M pa ka konprann kòman sa ye. Men lè m ap lapriyè, m di Senyè, m konnen se dyab k ap travay, men m konnen avèk ou m ap plis ke venkè. Tout sa m ap manje, m mete le sang de Jésus ladan yo. M ap di Senyè, se pou li pran pwa, pou l pran pwa, pou l pran pwa, paske m pa gen ase pou m ta manje pakèt bagay vitamin ki pou ta remoute timoun nan. M di men m konnen le sang de Jésus ka fè tout bagay. Epi m ap avanse. Nan menm 6 mwa sa legliz, on jou dimanch pandan m sot la, m rive lakay mwen, m met on pwa nan dife nan on bonm a presyon. Epitou m kanpe bò estoufa m ap lave on veso. Gon lide k di deplase. Epi m pa fè tèt di m annik deplase. Rete m rete m tande bonm nan fè bow! Lè m vire gade, m ap gade dlo pwa k ap plonje moute anwo. Sa se te bagay tèrib. Mwen ri, m di Senyè, m pa konn pou ki w renmen m konsa. Avèk vant mwen men gwosè, on bonm a presyon eklate, mezanmi, sa bagay tèrib. Men m di Bondye mèsi, l te pase avè m. Nan menm semèn nan ankò, pandan m ap travèse nan lari, gon gwo machin k ap vini. Lè machin nan ap vini an, m pa ka fè bak paske pa gen bak pou mwen. Epitou m ap fè chofè a sin pou l ta fè on ti ralanti sou mwen, pou mwen, pou m avanse. Lè machin nan pase devan m, li tèlman pase avèk on vitès, pou mwen menm, m santi m rale vant mwen. Men m di konsa, rale vant mwen pa t ap ka fè machin nan pa pran vant mwen. Pou tèlman vant lan te gwo, m di sa se Bondye k kanpe k bare m, ki fè Lesenyè, ki fè machin sa pa t frape vant mwen. M di Bondye m nan mèsi. M di Lesenyè mèsi ankò nan akouchman an. Li pa t fasil pou mwen. M tèlman soufri, M di, bon, m pa konnen, men Lesenyè fè m gras. M fin akouche legliz, m bay sann nan tounen. Sèlman lè m lopital la, pa gon lide k di m rete lopital la. Se lakay mwen pou m ale, lakay mwen pou m ale, al lakay mwen pou m al jwenn pastè Fedè. M di, waw, kounye a la menm nan, m di, pou m ta pase kot papi a, li p ap fasil pou mwen. M di m pral lakay la. Lè m rive lakay la, cheri pa ka konprann paske m nan batay e pa ti batay, m ap bay sann nan tounen, m pa ka konprann sa, imajine w, m sot akouche m ap bay sann nan tounen. M di sa k ap pase? Men m rete paske m wè bagay la li grav pou mwen, m rete m ap bagay. M di cheri rele papi non. M di rele papi, li di a cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa gen anyen. M di cheri rele papi paske m santi e sèl papi Fedè k ka ede m la apre Lesenyè. Kounye a l di ann rete toujou. Nan rete toujou a legliz, m fè on semèn. Bagay ki rele chita m pa konnen l. Se sou kouche, se sou on chèz m fè tout semèn nan, nan nwit kòm lajounen chita. Bebe a, mari m pa konn kenbe timoun. Lè m ap soufri, l ap di cheri pran timoun nan. M di cheri m pa ka kenbe l, paske m pa ka kenbe l vre. M ap soufri, m avèk on anba ti vant fè mal. Yo di se doulè, men m abitye fè timoun, sa se pa t doulè. Se pou cheri mete men l sou vant mwen lè m ka fè ti kouche a, pou l ap aplike le sang de Jésus. Depi l retire men l, m santi e souf mwen k ap koupe. Epitou m santi de bagay k ap kontre nan vant mwen. A chak fwa yo kontre nan vant mwen, souf mwen ale pou l koupe. M di cheri rele papi Fedè. Cheri di a, ou konnen papi okipe, ann gade pou n wè sa n a fè. Li rete la nan lapriyè, l ap lapriyè. Mwen menm m ap soufri. Si m al nan ben la, e kòmsi s on lòt pitit ankò m ap fè. Tèlman doulè a rèd pou mwen. Men depi m dòmi, m wè m ap batay. Depi m dòmi, m wè m ap batay, moun ap vin sou mwen pou rache m avèk manchèt. Epitou, m gon tous, lè m touse pa respè, matris mwen soti deyò. Epitou, doulè a di pou mwen, m pa ka sipòte, m pa ka pipi, m pipi, men m pa konn lè m gen pipi. Sèlman m gen dwa santi m pa alèz la, m al nan ben nan, m pipi. M di, Senyè, si w pa fè m gras, m ap resi mouri, paske m gentan pa gen kontwòl kò m ankò. Epi Lesenyè fè m gras, m ap touse, m ap krache san, m pa ka kouche, m avèk on retoufman, kote m chita e mouri m ap mouri. Men Lesenyè te fè m gras, lè cheri rele papi, papi di wi l ap vini. Epitou m di a dyab ou jwenn bouchon w. Depi papi Fede ap vin la demon, ou jwenn bouchon w. M di depi papi Fede ap vin la m geri. M di w mèt deja ale paske o non de Jezi chèf mwen ap vini. Lè papi Fede vini vre legliz li te lapriyè avè m, a tout manmi Fede, nan menm jou swa sa m dòmi. Lesenyè fè gras, tous la koupe avèk Jezi, men mwen men pitit la m di Bondye mèsi pou sa. Legliz si m pa ta di Bondye mèsi konnen m ta engra. Konnen m ta engra, m beni non Lesenyè pou sa, ke Bondye beni nou. Ann nou di glwa a Dye. Konbyen moun la ki sou batay la, hein? Konbyen moun la ki sou goumen la, hein? Kenbe men moun kote w la di, ou konn sa k pase, sou batay mwen ye, sou goumen m ye, sou batay mwen ye, sou goumen m ye, sou batay mwen ye, sou goumen m ye. Ann di tonbe dja. Ay, ay. Nan Jezi gen pouvwa. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. On dènye temwayaj m ap pran la. On dènye temwayaj m ap pran, m ap tann la. Apre sa, nou pral fè on operasyon espirityèl aswè a ankò. Tout rès lespri yo ki te nan tou wòch. Talè, mesye. Tout rès espri yo ki te nan tou wòch, ki te nan men bawon, ki te nan men Danmbala, ki te nan men Ogou Feray, ki te nan men Èzili Dantò, nou pral chèche yo pou Lesenyè. Gen dimansyon Letènèl va desann. Letènèl p ap desann nan ti dimansyon Danmbala. Li plase nou kòm legliz ki se otorite. Èske nou la avèk mwen? Pa pouvwa ke li di, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents. Grenn temwanyaj sa m ap fin pran, m pa konn si se aprè louwanj lan oubyen adorasyon an, se goumen n pral goumen. Aswè a la, depi se lajan w dyab te pran. Ah, legliz ou. Gade, dyab dwe remèt ou 5 fwa lavalè sa l te vòlè pou ou. An atandan, èske nou la avèk mwen, legliz Bondye a? Tande, tann mwen, mesye. Wè, si l te vòlè komès ou, l ap remèt ou 5 fwa valè komès la. 7 fwa. 7 fwa lavalè. Èske nou la avèk mwen? Si l toutfwa l te kraze machin ou, 7 fwa lavalè. E sa w wè m di w la espirityèlman, e pa bagay jwèt non. Se yon reyalite l ye nan Jezi Kri. Èske nou la avèk mwen? M santi, gade, sa w wè m ap fè la, m p ap fè l nan dezòd, m ap fè l nan lejitimite. Mwen rekòmande pou sa. M gon pèsonaj ki rekòmande m. E dyab konn sa tou. Se pa nan dezòd n ap batay, n ap batay nan lejitimite. N ap travay, nou ap batay nan disiplin. N ap travay, n ap batay nan dwa. N ap batay nan prensip. Ann di tonbe dyab. Bon, on grenn temwanyaj m ap pran la. Apre sa, pou yo bouyi adorasyon an mwen la. Wè, aktyèlman la, Aktyèlman la, m gon gwo gwo zam yo rele mòtye nan men m. Espirityèlman palan. An atandan, m sibdivize an dè miryad. Ou mèt nan tou wòch, w ap wè m vin sou ou. Par la fwa. Ou mèt te nan men bawon, m ap vin sou ou. Pa la fwa. E m pral di bawon entèl ou gen nan men w lan lage l, li pa pou ou. Se pou Jezi l ye. Èske w la avèk mwen? Ou mèt te anba tou wòch, anba lanmè, nan tou raje, anba simityè. Talè la m sou ou dans le nom de Jésus. Jésus Christ devan, pastè Amel devan m, mwen menm m dèyè byen rèd, n ap avanse au nom de Jésus. Manmi cheri, fè rapid wi. Legliz Bondye beni. Mwen di Bondye mèsi paske mwen m temwayaj mwen anpil. Se sa Bondye fè pou mwen pa don bò isi a la m ap bay, men temwayaj mwen yo anpil. Mwen di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen e sa l ap kontinye fè pou mwen. Malgre yon vie pa bon. Byeneme Bondye, m pa konn konbyen kach nen Bondye met nan nen l pou l t al chèche m. Li mete m sou moun. Mwen di Bondye mèsi, aprè midi a l mete m bò isi a, anpami moun sove. M pa gen mo pou m te kapab bay, m pa konn kijan pou m ta di Bondye mèsi. Se sa chak fwa wè lè w de men m anlè, si w moun pa ka imite m, pa kritike m. Paske se mwen k konn ki kote m sòti. Se mwen k konnen kisa Bondye fè pou mwen. M pa t fèt nan fanmi k levanjil. Mezanmi ou konnen lè w pa levanjil, lè ou pa gen fanmi k levanjil. Mwen menm m se yon moun, bon se nan gade manman m te bay mwen rete pou ka m pa t jwenn ka. M pase anpil mati. Men m ap bay sa Bondye fè pou mwen padon m la. Pandan mwen vin la, m vin nan maryaj pitit mwen. Byeneme, lè m di nou sa, mwen malad. Mwen malad, m pa konn ki kote, tout vant mwen, tout anba ti vant mwen, m ap yon bagay ki fèt nan senti mwen. Li leve 3 bouch. M ale lopital, m depanse lajan jiskaske m pa konnen, doktè pa fè anyen. M pran 11 piki. Doktè pa ka fè anyen pou li. Li pa fè anyen pou mwen. Kounye a pandan m vin la, e bèlfi m, pitit fi m fin di m li ranje avèk mwen, avèk sè l pou l ale mennen m lopital. Nan aswè m tande pastè Amel ap pale, men kisa l ka fè, kisa l ka fè. Epi m di, a, m pa prale non, nan demen maten m di nan m pa prale non, li di poukisa? Li di, bon manman, mwen fin òganize tout bagay, ou fin planifye tout bagay, ou di ou pa prale. M di m pa prale. M ap tande pastè Amel, paske lè sa l te gen konferans li t ap fè. M di m ap tande l paske m ale lopital, m fè, m pran 11 piki, anyen pa mache. Okontrè l fè m mal pi rèd. Byeneme, se sa k fè lè w ap fè yon ti travay pou Bondye, pa wè sa w ap fè a l piti, menm si yo kritike w, menm si yo imilye w, Fè l avèk tout kè w, Bondye ap pwoteje w. Mwen menm se Bondye k pwoteje m nan tout pakou m yo, se Bondye k pwoteje m. M pa ta ase pou m mouri. M pa ta ase pou m ta mouri e m t ap mouri, pitit mwen t ap mouri dèyè m. Men Bondye fè l. Kounye a mwen vin la, M tande pastè a nan premyè konferans, li di kote ou gen maladi a, pase men. Pase men, m pase men nan tout senti a, m pase men. Chak sware konferans yo, m pase men. Epi apre m vin la, papi vin di m konsa l ap fè, y ap fè operasyon pou mwen. Epi m esplike kijan bagay la efè a ap fè. Vrèman vre mezanmi, depi lè a bagay la fonn. Senti a fonn, boul la fonn e la l te ye. Sa l ye, mwen te tonbe nan yon kafou. Lè sa a m gen yon pitit mwen k pral fè filo, epi m pa t gentan achte bagay pou li, yon lapli tonbe nan aswè. Nan dèyè maten bonè m leve, epi m al achte bagay pou m fè kolasyon pou li, pou l al lekòl. M tonbe. Lè m tonbe a mezanmi m pa ka mache, m pa ka mache. Depi lè a, bagay la antre nan senti m. Kounye a pitit la fin fè filo, tranbleman de tè pase, li pa t al nan, pou l t al enskri, li pa t kapab. Kounye a li vin fè 4 tran enfimyè, li fè yon lòt ane ankò pou leta, lè fini li marye. Mezanmi m pa benyen nou ki lay, bagay la soti nan senti m nan li pa janm geri. Anben m vin la, pandan m vin la nan operasyon an, chak lè m fin fè operasyon an li ban m yon lòt fason. Chak lè m fin fè operasyon an li ban m yon lòt fason. Chak lè m fin fè operasyon an li ban m yon lòt fason. Epi aprè, pandan konferans sa pral vin la, m di Senyè, retire abiman Ayiti a. Fè m jete abiman Ayiti a pou m ranmase abiman bò isi a. Paske toupadan m ap viv la, e nan legliz sa la m ap viv, se pou m ranmase abiman bò isi a. Kounye a vandredi pase, pandan m dòmi m wè se yon pakèt, non pakèt pakou. Pakou a m pa ka menm mache ladan l. Epi, kounye a m vire, m wè se madan pastè Fedè ki chita avèk yon wòb vè konsa sou li. Epi m wè yon ti bourik, epi m wè m ap mache, m ap mache dèyè ti bourik la. Kounye a sa rete samdi swa, pastè m mouri, premyè madan pastè m mouri. Epi m wè se yo menm ki gen yon pil pistach nan lakou a. Epi m antre nan pistach la, m ap manje pistach kri, m ap manje pistach kri. Epi lè m pantan, m di, o Senyè, m di pastè mouri, madan pastè mouri, m pa gen rezon pou m ap manje bagay yo. M di m pa dakò pou m ap manje bagay yo. M di fè m vomi, e sinon ban m yon dyare ke pou m ka fè yon lavaj nan vant mwen. Epi, vrèman vre, dimanch maten lè m vini, m wè legliz, kijan legliz la abiye an vè la. Kounye a lendi swa m vin la, pastè ap pale, mwen la. Madi swa, pandan pastè di l ap fè operasyon, l ap fè operasyon. Epi m ap pase men m tout kote, nan tout vant mwen, nan tout kò m, m ap pase men, m ap pase men. Madi, mèkredi swa, lè m rive, madi swa, lè m rive lakay, m antre nan douch la. Mezanmi, bouch mwen ap bay dlo, m wè m vomi, m vomi, m vomi, m vomi. M vomi! Epi lè Nadège parèt, li di, apa bon w pa di m sa manman, epi menm kote a m gon tèt vire. M di non, m wè w t ap pale, m wè m ka pran dlo a pou kont mwen, m pran dlo a. Mezanmi m fin vomi, m vomi, m vomi nan aswè a, men m fè nwit la tèt mwen se konsa l ap vire. Samdi, mèkredi maten m fè jounen an kouche. Nadège kontwole tansyon mwen sou kontwole, sou kontwole. Epi menm kote a, manman Nadège di, mennen l lopital non. M di non, m pa pral lopital, sa se yon dyab ki fè m travay sa. M di m pa pral lopital. M di o non de Jezi, pita m pral lopital. Vrèman vre, kounye a, w ap ka mache? M di wi, m ap mache. M di m prale. Epi mèkredi swa, m annik vin la, m adore. Gen defwa m pa kapab. Se yon moun lè gen defwa m apiye nan se tèt la k ap vire konsa. Epi yè maten m leve byen, maten an m leve byen. Ke Bondye beni nou. An nou kriye glwa a Dye! Glwa a Dye! An atandan, an atandan si on moun sivil la, adorasyon sa pa pou ou. Se on adorasyon militè. Wè pandan peryòd sa w la, m dòmi, m wè se vòlè k pran bagay mwen. Men madanm mwen la, m pa janm di sa. Bon, aswè a la, m pral pran tout bagay sa yo. E m ap di w sa, depi w wè vòlè pran bagay ou nan dòmi, depi w gon ti, gade, depi w gon ti kòb nan kay la, pase pou dyab pa pran l, li pito fè zòtèy pou fè w mal. Pou l pran l, pou w al depanse l. Depi w fin depanse kòb la, ou geri. Donk, aswè a la, men kò, men taktik kò, Kòman n pral fè adorasyon an? Adorasyon se pandan w ap chante a, pandan je w fèmen an, fè sa. Èske w la? Deja m bay chak moun la yon gwo gwo sak. Lonje men w pran sak la pa la fwa. Si w pa pran, m pa responsab, chak moun genyen sak yo nan men yo. Legliz, tande byen. Gade, le Senyè temwen sa w wè m ap di w la. Sa se bagay purement lafwa n ap fè la wi. Ou wè byeneme an di w, mouchwa a li sèvi avèk li. E Lespri de Dye k nan mouchwa wi. E pa kenn mwen menm vre non. E Lespri de Dye se gras Bondye k ladan l. Eben si tout fwa. Talè wi. Si tout fwa mesye, e mesye dam, si nou genyen omwen, depi n ka tande sèlman sa m di a. Paske la, bon wè, menm lè w pa t wè nan je w bat pou byen tande. Paske la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Batime pa t wè non, men l te tande. Èske nou la avèk mwen? Kon, ok. Konbyen moun la k tande m? Konbyen moun la ki wè m? Ebyen, m mande w lonje men w, m ba w yon sak espirityèl. Adorasyon pandan w ap fè l la, gade, wè, men ni, se konsa. Wè? E si w wè moun kote w la frape w, se pa fòt li, se yon bagay l ap chèche. Èske nou la avèk mwen? Avèk pastè DJ epi mwen menm mwen anndan foul la la, m ap netwaye, m ap kraze, m ap brize, m ap pran kòb, m ap pran benediksyon, m ap pran don espirityèl dans le nom de Jésus. Ke Senyè a beni nou. Mi konsa, mi konsa. Ke Bondye beni nou. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Konbyen moun ki sou batay aswè a la, hein? Alelouya. Bondye beni w legliz. Bondye beni w. Leve men w, balanse men w, les armes avec lesquelles nous combattons. Mais elles sont puissantes. Oh, verset. Balansez men w, balansez men w. Car les armes avec lesquelles ne sont pas charnelles, mais elles sont pour renverser le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. La droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. Je ne mourrai pas et je raconterai. Yes. Kenbe chan lesperans ou nan men w. Alelouya. Nimewo 75 an fransè. Jésus est notre ami suprême. Oh, quel amour! Si le Seigneur pa t renmen mwen menm avè w aswè a, nou pa t ap la ankò. Èske w la avè m? Nimewo 75 an fransè, chant d'espérance. Alelouya. Alelouya. 75 an fransè. Yes. Ann ale. Mete w sou sa, mete w sou sa, mete w sou sa. Ann ale, ann ale, ann ale. Yes. Amen, amen. Yes. Ann ale non. Depi kèk tan, wi frè, il nous aime. Oh, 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 yeah. Isi paran, isi paran, ami tou pase. Le bonheur paraît aisé. Son cœur seul jamais ne se lasse. Oh, quel amour. Il est notre vie éternelle. Oh, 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 oh. Ann ale, ann ale, ann ale. Ah, son œuvre immortelle. Oh, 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 oh. Par son sang, par son sang, notre âme est lavée. Au désert, il avait coulé. Oh, dans son air capillat. Eh, oh, quel amour. Seigneur Jésus, Seigneur Jésus. Ann ale, ann ale. Tout ton amour, tout ton amour. Dans nos cœurs, dans nos cœurs, au dernier répandu. Amen, amen, tout ton. Que cet amour, que cet amour soit notre vie. À jamais, à jamais, notre âme savourer. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Nou pral ranmase. Jésus est, Jésus est notre ami suprême. Epi pa bliye metòd la non. Sa k ou kenbe nan men w w ap ranmase. Amen. Et que ton frère il nous aime. Oh, oh, oh. Isi paran, isi paran, ami tou pase. Wi, le bonheur paraît s'effacer. Son cœur seul. Ann nou mikse.